Pa bliye pataje, kòmante epi like videyo nou yo. Jodi a, se yon plezi pou nou mennen w nan yon bitasyon. Nou pral rankontre avèk yon jèn gason, yon pwopriyetè ki gen nan teren li yon gwo pye bwa, yon pye bwa istorik, yon pye bwa kiltirèl, se yon mapou. Kòm nou kapab konstate, nou anfas la yon gwo pye mapou ki nan yon tèritwa. Nou pral gade ansanm avèk nou istwa pye mapou sa a. Ki enpòtans li genyen nan patrimwàn kiltirèl peyi a e ki enpòtans li genyen tou nan zòn, nan lokalite kote l sitiye la. Ann al avè m. Ah, nou lakay ou la, papa. Nou lakay ou menm. Monchè, nou kontan wè w menn, nou kontan wè w. E jodi a nou deside vin fè yon ti pale avèk ou, bon m mete mikwo a pou ou. Nou deside vin fè yon ti pale avèk ou konsènan gwo tonton e moniman sa, nou rele sa yon moniman paske se yon bagay ki ra nan peyi a pou moun jwenn yon jèn oubyen pou moun jwenn yon tèritwa ki gen yon pye bwa konsa, e sitou avèk sa nou kapab rele moun k ap fè chabon, moun k ap fè sesi, moun k ap fè sela yo. Men nou wè pye bwa sa li rete vivan. Kòman w fè? Avan tou, pale moun yo kòman w rele paske li enpòtan pou yo konn non w. Jèn gason sa ki aksepte kite pye bwa sa grandi nan lokalite l oubyen nan teritwa l. Bon, m ap salye tout fanatik chanèl la k ap gade videyo a. Sa k konn abitye gade videyo sou chanèl sa, sa k pral kontinye gade l, m salye tout, m salye nou tout. Non pa m se Jean Marie Auguste. Oh, ki enfòmasyon ta te konnen de mwen? Bon, monchè, mwen gade, mwen wè nou la, nou anfas yon gwo moniman ki se yon pye mapou nan lang syantifik li, yo rele l Ceiba, e se patrimwàn kiltirèl peyi Dayiti. Nou wè ke se yon pye bwa tou ki prèske an vwa de disparisyon. Si se yon pye bwa ki prèske an vwa de disparisyon, e nou wè ke malgre sa ou menm ou kite pye mapou sa nan tèritwa w la, e se yon pye bwa tou, e Jean Marie, nou kapab di ke pa twò wè l byen, yo di se yon pye, se pye bwa sa yo, yo gen dyab, yo sesi, yo sela. Kòman w konprann sa ke w kite pye mapou sa nan tè pa w la? Bon, pye mapou sa, ou konn Ayisyen, Ayisyen toujou depi kenpòt pye bwa, depi bwa gwo nèg, moun nan toujou di se yon bwa dyab. Yo konn vin prèske konsidere gwo pye bwa prèske menm jan ak granmoun. Kòmsi depi w wè yon granmoun ki ret nan wòl li ki pa anmède kò l, pou l kòmanse gen yon laj avanse. Yo wè l kòm dyab. Yo di l se dyab. Ok, m konprann sa. Depi w wè granmoun nan kòmanse gen yon laj avanse, yo di granmoun nan se dyab. E de menm jan a pye bwa tou. Depi w wè pye bwa kòmanse gen yon tan, l kòmanse gwo nèg, yo toujou di w se pye bwa, se yon mistik li ye. Sitou pou mapou. Egzakteman. Sitou nou konnen kisa mapou reprezante nan kilti peyi a. E nou konnen ke se yon pye bwa moun yo toujou dyabolize l, yo toujou di se yon pye bwa ki gen dyab ladan l. E bon, tout fason nou konn tande se kilti nou, nou admèt sa. E ki itilite pye bwa sa ki genyen pou ou nan, oubyen nan tè a, oubyen nan lavi w? Kòman w konprann li fè w kite pye bwa sa grandi? M pral rive, m ap rive nan kesyon w poze m nan, m pral rive nan faz, m ap reponn ou, anvan m reponn ou, m pral toujou, pandansetan, lè w ap fè videyo a tou, se bagay pou wè, pandansetan anpil moun pral di w bwa se yon bwa dyab. Se pa wè okenn demagoji, m pa panse w wè okenn demagoji ladan l. Non, m pa wè anyen, m pa wè anyen. La pa wè okenn demagoji. Yon seri de kote w ap wè yon pye bwa, w ap wè tout kò l e kout kòd. Bon, m panse fanatik yo byen gade l. Si nou wè bagay kòm kòd la, nou konnen e vye lyann. Lyann, vye lyann. Afè kòd, bagay mistik, nou pa gen sa la. Monchè, pye bwa sa, se yon pye bwa nou te manke pèdi. Sa ke m di te manke pèdi l, oparavan tè a li pa t sou pwopriyetè pa m dirèkteman. Ok, ok. Tè a se prèske tankou m ta di w yon tè, yon tè, yon eritaj li ye, tankou m demanbre l te ye. Ok, ok. Men, ou konnen nan fanmi toujou gen moun ki gen je yo pi kale. Egzat. Monchè, mwen gen yon tonton mwen ki te pi entelijan nan fanmi nan, pa rapò a lòt granmoun yo. Misye te gentan pran desizyon li vann. Li vann e demanbre a pou kont li san l pa envite lòt moun yo. Te gen lòt kèk moun ki okouran avè l wi, men mwen pa rapò a mwen, m pa t konnen. Ok, ok. Moun lakay pa t okouran de sa. E lè pandan bwa vann, yon lè pandan m vin isi a ankò, pandan m vin isi a, o, mwen toujou, mwen renmen vin fè ti pontilo mwen la lè m vin bò isi a. Pandan m rantre nan tè a, m ap di, o, kiyès ki fè zak sa yo la, k debranche tout bwa sa yo isi a? O, pou sa moun nan debranche bwa yo konsa? E la te gen yon papi la k di m, tè a vann. M di, o, kòman tè a vann nan? Yon demanbre, nan ki kondisyon moun nan vann li, kiyès ki vann li? Li fè nou, li di men mesye Jan ki vann demanbre a. Nan lè m al kote l, bon. M al kote l, m wè jan l, m wè l ti jan vle pale lèd, bon, m ba l vag, m al kote moun ki te achte tè a, m pale avè l nan yon sans. M di l si toutfwa tè a vann, premyèman ou achte tè a se vre, men papye w pa kòrèk paske tout eritay tè yo pa siyen, pa siyen, ou pa okouran de sa. Men kòm kòb ou te deyò, m ap monte nan kondisyon pou m remèt ou kòb la, pou nou rekipere tè a. Bon, li te eseye konprann nan fason nou pale avè l, menm lòske li te fè nou mete yon mwayen sou sa l te achte l la, sa pa t ban m pwoblèm. Se genyen tè a ki te enpòtan, se genyen pyebwa. E pa tè a ki enterese m non, e pye mapou a. Se pye mapou a ki enterese m. Paske jan de moun sa yo, bon, m pa di l te pral koupe l non, men moun sa yo menm yo, sa m gen nan tèt mwen pou pyebwa a pa yo l genyen. Moun sa se fè chabon ki enterese yo. Ok, ok. Ok, men ou menm, poukisa se ou vle a tou pri konsève pyebwa sa nan tè a? Paske nou konstate se yon pyebwa ki prèske fin pran tè a, ou prèske pa gen anyen ou ka fè ladan, men ou aksepte kite l. Chè pyebwa mwen konsève l pou plizyè bagay. Premyeman, si w fè dèyè la, la vin plizyè ti sous ki pete. Ok. Sou dèyè mòn nan la. Ya. Ay, moun nan, tankou granmoun yo gen dwa, pou yo, yo pa met sa nan may yo. Pyebwa se youn nan ki konsève dlo anpil anpil. Egzat, egzat, wi. Se yon gwo bwa li ye, li konsève dlo anpil. Sa vle di, nou kapab di w se yon Ayisyen oubyen w se yon patriyòt konsekan paske malgre w pa abite nan zòn nan, w p ap viv nan zòn nan, se va e vyen w fè vin pran ti lonb ou lè w nan zòn nan, men ou toujou panse avèk moun zòn yo paske si w panse si w retire pyebwa a, sous yo kapab sèch. Monchè, felisitasyon, mwen p ap janm sispann felisite w pou travay sa ke w fè a. E moun, fanatik Ann di le Patriote yo kapab konstate la avèk mwen, nou anfas yon moniman ki se yon mapou, nou konnen istorikman kisa mapou a reprezante pou nou, paske nan istwa nou, pou nou te pran endepandans nou, Jean Marie, m ap fè w, n ap pataje ti enfòmasyon sa, nou konnen ke anpil reyinyon politik yo te konn fèt dan le tan, yo te konn fèt anba mapou, paske yo konsidere chak rasin mapou sa yo kòm chèz. Alò, lè w reyini la, pa bezwen anpil chèz, paske la w tou ak chèz ou, moun yo te konn reyini la, fè reyinyon politik ki te pral mennen nou nan endepandans nou. E m panse ke tou, Toussaint te konprann, te konn istwa mapou a, li te konprann kisa yon mapou ye, se yon pyebwa ki solid, se yon pyebwa ki rasin li ale lwen, se yon pyebwa ki kenbe tè a, e se yon pyebwa tou ke w p ap janm ka fin derasinen. Lè l te pwononse pawòl li a, n ap pale de pawòl selèb de Toussaint, en me renversant, on n'a abattu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Elle repoussera par ses racines, parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Ebyen, la nou kapab wè rasin sa yo la, menm si w ta koupe twon mapou a, rasin, retire rasin mapou sa nan tè a, se yon bagay ki vrèman, vrèman difisil, e mapou a ap toujou repouse. E la, Jean Marie, e èske w genyen yon konsèy ou te kapab bay yon moun? Paske de nos jours, nou wè anpil pyebwa, sitou an Ayiti, nou wè nou kapab pale de deforestasyon, anpil pyebwa an vwa de disparisyon. Ebyen, èske w gen yon konsèy ou kapab bay yon moun ki gen yon pyebwa konsa ki ap pouse nan tèren l? Bon, premye sa k plis enpòtan nan mapou a, sitou pou mapou, se yon bwa k ra anpil anpil. M pa konn si w konstate sa. Wi. M pa konn pou lòt depatman, m pa konn pou lòt depatman. Men pou Kanperen la, pou Kanperen, pandansetan Kanperen ye la, pou Kanperen se pa yon bagay ou jwenn fasil. Youn. Dezyèmman, gen plizyè agwonòm ki konn ap fè planti, ale plante ti pyebwa. L ap difisil pou jwenn yo gen pye mapou. Difisil. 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 Paske se pa yon plantil nou konn wè. E si n ap konsidere sa w di a, Jean Marie, nou kapab wè ke nou nan yon anviwònman ki gen yon gwo pye mapou. Men nou pa wè yon ti pye mapou anba l. Sa vle di, m ap mande èske se yon pyebwa ki konn fleri, ki konn fè grenn, e ki bò grenn sa yo al tonbe, nou pa konnen. Men jiskaprezan la, nou mande pèp ayisyen, e ou menm tou ki nan dyaspora ki ap gade videyo a, ou menm tou ki nan peyi a k ap viv nan peyi a k ap gade videyo a, an nou konsève patrimwàn kiltirèl sa yo. An nou konsève pyebwa yo, paske non sèlman se yon pyebwa ki kenbe sòl la e ki kont lerozyon, e li pèmèt tou li bay alimante sa nou kapab rele de nap akifè, ki pral pwodui sa nou kapab rele de sous pou moun yo kapab jwenn dlo pou yo kapab sèvi. Ebyen Jean Marie ou pa mennen nou vizite mapou a non, la nou rete nan yon sèl konpatiman, la nou nan yon sèl chanm. Se tankou lakay e nou kay m la, paske la se nan yon kay mwen ye. Sèlman nou konnen gen anpil pale pou nou fè de mapou a toujou men kanmenm ann fè, pandan n ap mache, n ap pale. Vizit la, n ap tou ap dyaloge. Men pandan se tan tou, make kote n sòti a la. Bon, si nou pran, an nou pran pye mango sa, Jean-Marie, kòm pwen de repè. An nou pran pye mango sa kòm pwen de repè. Si n ap konsidere nou soti nan pye mango sa, n ap fè wonn Mapou a, n ap wè ki kantite tan n ap pran pou nou fè wonn Mapou a. Pou nou retounen la. A sa k pale moun yo ki gwosè pye Mapou a. Ok. Alan. Mi ok. Dakò. Lè w tounen m pa konn si w a jwenn mwen la ankò. Ok. Ya, Jean-Marie, moun yo, fanatik yo kapab konstate ke la nou anfas yon fèt akonpli. Sa, se pa moun k ap di yo, yo wè sa sou chanèl Andy le Patriote. Bon, yo konn di moun nan wè avèk de nawè l, bon, mwen atanti ke yo wè avèk de nawè yo, yon pyebwa istorik, yon pyebwa ki gen yon pòte kiltirèl, yon pyebwa ki an vwa de disparisyon. Jounen jodi a, nou vin fè w fè konesans avè l, ki se mapou a. E wi, Jean-Marie, ann kontinye e di m non, pou ki entansyon ou menm ou kite pye mapou a plis, paske li te kapab koupe, li te kapab bay anpil chabon, li te kapab fè anpil kòb, men ou chwazi kite l la. Rezon ankò ki fè m kite mapou a, m te di w konsa, e pa yon bwa jwenn fasil youn. Dezyèmman, m kòm konsidere pye mapou a pou yon chowòf. Ok, ok. Lè w di w chowòf, lè w di w chowòf, eseye fè m klè paske la. Sa vle di lè m di w m konsève pye mapou a pou yon chowòf, se yon pye mapou m toujou ap di, ki vòt moun ki ta gen yon pye mapou? Kit li te pye mapou, kit li te yon lòt bwa ki nan gwòsè sa, pou w ta fè yon konparezon. Ou mèt rele m pou al moute m, pou m al konstate, pou m wè, pou m wè l. Ay, m poko janm ka jwenn yon pye mapou, ki bòt bwa tou, kit mapou, kit lòt bwa. Ki gwosè sa? Ki gwosè pa m nan. Wo, ebyen, Jean-Marie pral lanse yon defi la, Jean-Marie lanse yon defi a yon moun ki konn yon gon pye bwa, swa nan lokalite lakay ou, swa nan bitasyon lakay ou, ki gwosè pye mapou sa, rele Jean-Marie pou l kapab wè l, men Jean-Marie pral kite nimewo telefòn li tou pou yo ka rele l. Paske m di fanatik yo, apre sa, w ap kite nimewo telefòn ou pou yo. Men la, jiskaprezan Jean-Marie, mwen n ap mache, n poko janm ka rive nan pwen ke n te sòti a, ki se pwen de repè la. La, m panse moun yo ka wè, la, nou prèske rive la, kote n te chita la, wè. Bon, la nou rive Jean-Marie, bon. La nou resi rive la. Fanatik yo viv ansanm avèk nou, tout wonn nou fè. Avan n rive. Men rasin nan pi wo pase nou. Bon, la, la e pa branch nou bezwen, la e rasin. La, fanatik Andy le Patriote yo, la nou kanpe nan dèyè yon pye mapou, sa kote nou ye la, nou nan apiye nou nan yon rasin mapou a. Nou kapab konprann kisa sa vle di lè rasin mapou a pi wo pase nou tou lè de. E malgre nou deja tou kout tou. Men sa pa anpeche ke moun nou kapab konstate se yon pye bwa ki vrèman majestye. E rezon toujou, rezon k plis fè m pa koupe pye m pa vle, afè retire pye mapou sa pa nan espri m ditou. Sa se yon kote plizyè lekòl konn vin fè seminè la. Oh! Vin fè enfòmasyon de pye mapou a. De pye mapou a. Avèk etidyan yo. Ok. E wi, paske mapou se yon pye bwa non sèlman ki fè enfòmasyon la. Non sèlman se yon pye bwa ki gen yon pòte kiltirèl pou nou an Ayiti, men se yon pye bwa syantifik tou. Paske nou te di fanatik yo ke vrè non oubyen non syantifik mapou a rele Ceiba. Yo itilize l anpil nan domèn medsin pou yo fè anpil medikaman. Ou konprann sa? Sa vle di ke se yon pye bwa. Nou menm an Ayiti, nou gen dwa pa konprann, pa gen mwayen oubyen pa gen ase kapasite pou nou transfòme mapou a pou nou fè de medikaman. Men peyi ki gen materyèl oubyen kapasite ase, oubyen ki gen yon teknoloji ki pi avanse, yo itilize mapou a pou yo fè medikaman. Men, an atandan la, nou la, nou kapab sèlman konstate la grandè. Monchè, se pa yon jwèt. E m panse ke fanatik k ap gade chanèl la, nou anfas la, yon fèt akonpli, yon reyalite. E nou jwenn bit mapou sa, se nan blòk Kanperen. E nou la, nou. Nenpòt kote li. Nimewo telefòn mwen se 35 70 14 23. Si w ta gen yon pye mapou nan pwen pa m nan, ou rele m pou m al wè l. Youn nan rezon tou, kòman yo rele nèg sa m kwè, batè bwa m kwè konsa nèg yo rele. Batè yo ye, egzakteman. Batè. Se youn nan bwa nèg sa yo gen, nèg sa yo si jwenn bwa yo gen kredi. An Ayiti yo rele yo batè, yo rele yo nan bon ki panse ke l gen yon pye bwa ki pi gwo ke mapou a l pou l rele w pou kapab ou menm w al wè l, paske nenpòt kote l ye w di w pral wè l. K ap koupe bwa, fè chabon, yo gen kretif pou li. Wi, yo gen kretif pou li. E pa pou sa non. Pou mapou? Pou mapou. Ok, ok. Nèg sa toujou gen yon kretif pou pye mapou. Pou pye mapou. E pa yon bwa yo, bon, m pa konn si e fè l pa fè bon chabon, m pa konn si e gwòsè a, pase yo toujou gen kritik. Menm gen yon seri de bwa tou, pastè tou, menm lè, m pa konn si e fo pastè yo. Depi w wè yon pye bwa yon kote, nou toujou ap bo pa yo ta vle koupe l. A menm sou sa, menm sou mapou a tou pa difisil pou yo boute sou li atò. Yo pè. Yo toujou gen krentif. Yo toujou gen krentif. Yo toujou sesi, sela, fè grimas. Ebyen, m panse ke si pè sa a rantre nan sèvo moun yo te ka fè yo pa koupe mapou a, m espere ke pè sa a, menm pè a pral rantre nan tèt yo pou tout pyebwa, paske lè n ap koupe pyebwa, pa avantaj nou, e se yon bagay ki politik tou, e gen anpil pyebwa nou pèdi, se yon bagay ki pirman politik, paske rantre nan kilti yon pèp, koutim yon pèp, retire pèp la anndan kilti li, se meyè metòd ou kapab itilize pou retounen l nan esklavaj. M panse ke moun ki konnen yo, yo konprann sa m ap di a byen, neyokolonyalis yo, yo p ap admèt ke ou rete atache a koutim ou, yo p ap admèt ke ou rete atache a kilti ou. Se sa k fè depi yo pran w, yo bezwen retire w nan moun ke ou ye a, yo bezwen fè w moun pa, moun sa yo vle a, yo dekiltire w, oubyen yo akiltire w. Ebyen la, Jean Marie, e monchè, se yon fyète pou nou, pou nou ansanm avèk ou jodi a nan kad vizit sa nou te genyen pou nou te al eksplore e montre fanatik yo youn nan pye bwa ki an vwa de disparisyon yo, ki se la nou anfas yon pye mapou, nou prezante w lòt pye bwa deja, men la nou anfas yon pye mapou ki pou nou menm, se pye bwa, se youn nan pye bwa ki pi enpòtan kiltirèlman, se youn nan pye bwa ki pi enpòtan ki nou gade nan koutim nou, se yon pye bwa istorik nou genyen tou pou Ayiti. E si gen yon bagay, si gen yon bagay ki motive w nan moman an n ap pale la a, ki ta pou fè w konsève mapou a plis, oubyen gade, fè l toutotan l te ka viv pi lontan pou w pa janm konte al manyen l ditou, se kisa l t ap ye? Bon, pou rezon m te, bon, m te gentan di w rezon an deja. Premye rezon ki fè m p ap janm koupe bwa sa tou, bon, m pa ka di bwa, m pa ka di l p ap janm koupe non. Paske m pa konn pou lè m mouri, men toutotan m ap viv, pye bwa sa p ap janm koupe. Rezon, premye rezon an, paske pa rapò a sous yo k dèyè a, pye bwa a jwe gwo wòl pou konsève dlo a. Dezyèmman, ti pale sa m ap fè avè w la, kalte pye bwa sa m di w m pa ka jwenn pye bwa gwòsè l la, a m di w pye bwa m fè chowòf vre. Ok, e m panse la tou li sèvi pou repoze w, gade kòman m chita la m alèz malgre solèy la yon ti jan cho deyò, men m bliye si gen solèy. La toujou plen moun, e paske nan lè sa, depi yo fè lè sa moun yo al nan travay, depi yo sot travay nan galèt la la, se la pou moun yo repoze. Yo ap sot nan mache, depi yo ap sot nan mache, yo pa fè yon ti lè la non. Ok, sa se yon repozwa. Wi. Ok. Bon, se yon kote la, bon, nan jou sa yo kounye a la m pral gentan la, m pral sab bò isi a pi rapid. Pou la Ayiti, pou la Ayiti a la, wè pa la, fò m kreye yon mwayen la, met ak de twa batri, fò m gon sistèm la kanmenm. Pou m chita la, pou m ap gade boul la. Ayiti. Wi. Woo! Monchè Jean Marie, m panse ke fanatik yo, yo ta renmen viv yon bagay konsa, malgre se yon bagay ki ap fèt match yo un peu tard. Men, Jean Marie, m pwomèt ou sa ke m pa t ap janm lage w. E fanatik yo tou, m panse yo ta renmen viv yon aksyon konsa, kote nou reyini otou de yon gwo mapou konsa, nou mete televizyon nou, tout moun reyini pou n ap gade match nou anba yon pye mapou. Bon, pye mapou. N ap kreye yon fason kanmenm pou nou gen yon sistèm la. Bon, m pa konn si fanatik yo ap ede nou pou nou gen yon sistèm la, pou n ap gade boul nou la. Kote Ayiti pral pase sou Brezil la la. Ebyen, e fanatik yo. E la pou n viv sa la, nan mouda mapou a. Fanatik yo, m panse ke Jean Marie li pale, e m panse sa l ta espere a, se t ap yon bèl bagay. Espere nou chita anba mapou sa la, nan yon match Ayiti Brezil, oubyen yon match Ayiti kèlkonk k ap jwe anfas nenpòt peyi, men Ayiti Brezil la mwen met aksan sou li, men poukisa? Sa yon gwo defi li ye. Yon gwo defi nou pral leve la wi. Se yon gwo defi nou pral leve. Nou leve l deja wi, men kòm yo poko, abit la poko pran met nan men nou. Ok. On bagay nou pral leve la, isi a m ta vle viv li la. Ok, ok, fanatik yo nou. Si menm lè a fè fè nwa, nou pa, menm lè li ta poko. Non, si. Menm lè se 11 è minwi, nou pa gen pwoblèm non la. 10, 15, 20, 25 moun la, nou reyini otou de yon pye mapou, nou mete limyè, nou mete. Se la pou 25 moun, p ap gen moun la wè. E se si m ta renmen fè fanatik yo viv evènman sa, epi pou nou fè fanatik yo viv evènman ke n ap mande ou menm k ap gade videyo a, ou menm ki gen posibilite, ki kapab ede Jean Marie jwenn yon televizyon, jwenn mwayen pou nou kapab jere yon kesyon, omwen yon ti kesyon kouran, mezi pou li te mèt sèlman pou jou a, pou nou gade Brezil Ayiti a, anba mapou a, anba mapou a, m panse ke ou kapab kontakte nou nan nimewo telefòn ou pral jwenn anba videyo a, oubyen ou kapab kontakte Jean Marie dirèkteman sou nimewo telefòn pa li ke l bay nan videyo a. Ou ka 35 70 14 23. Egzakteman. Sa ki yon mwayen la pou nou gade boul nou. Nou kapab gade boul la kòm Jean Marie di, men nou pa t fè videyo a pou nou te di fanatik yo nou pral gad boul. Nou te fè videyo a Jean Marie pou nou te di fanatik, pou nou te montre fanatik yo ki rezèv nou genyen an Ayiti nan patrimwàn nou. Non sèlman se yon pye bwa ki nou kapab di ki istorik, li kiltirèl, men li gen, nou menm tou nan koutim nou kòm Ayisyen, lè nou gade pye bwa sa, nou wè yon lòt bagay ladan l, li degaje lakay nou yon enèji, yon enèji ki pozitif, yon enèji ki fè nou anvi goumen, li ban nou fòs paske se yon pye bwa ki fò. Fò kòm yon mapou, se ekstrèmeman fò. Se yon pye bwa, depi menm ewo nou yo te ba l valè. Tout ewo yo te konnen l. Wi, paske. Depi nan esplikasyon ou bay la, fanatik yo deja wè sa, ewo yo te fè, te konn bwa sa. Egzakteman, paske mwen sot di ke anpil reyinyon politik ki te konn fèt anvan lendepandans Dayiti, pandan la revolisyon ayisyèn, anpil reyinyon politik yo te konn fèt anba mapou, e w ap wè ke mapou a, li se yon pye bwa ki depi w ladan l, ou tou ak tout chèz ou. Tout moun la mèt reyini la, nou chita la, moun k ap pale a anfas, n ap wè tout bagay k ap pase. E se si chèz la, li pa tout pa menm wotè non. M ka chita la, yon moun chita pi wo l, tankou se yon bagay ki fèt an graden. E moun yo kapab viv, e m panse ke ou menm fanatik k ap gade videyo a jounen jodi a, e yon pye bwa konsa dwe mete anndan kè w yon espri de yon espri de fèmte ki kont tout enjistis peyi a ap sibi, e yon jou kwè ke menm jan nou genyen pye mapou sa jodi a ki rete nan yon bitasyon pou nou eksplore l, yon jou tou konsa n ap genyen yon Ayiti miyò, yon Ayiti ke ansèt yo te reve a, yon Ayiti ki pral, ki ap kanpe pou l goumen, goumen avèk Brezil, goumen avèk Mawòk, goumen avèk Ekòs, e si posib, goumen avèk rès mond lan pou nou jwenn sa n ap chèche a. E m panse ke la nou kapab di ke. M pa renmen lè, bon, eskize, m pa renmen lè w ap met sipozisyon si sa. Non, bon, ou konnen. Pa bay kondisyon, pa bay vòl dirèk. Vòl dirèk. Non, vòl dirèk. Gade yon kwayans. Non, vòl dirèk. Vòl dirèk. E m panse ke Jean Marie, e nou tout nou konsyan de eta peyi a twouve l jounen jodi a, e nou konsyan ke yo mete nan lespri nou, yo fè nou pè pye bwa yo pafwa. Mwen menm gad kòman m chita la, mwen byen alèz sou rasin mapou. Mwen menm mwen alèz, m pa gen san okenn, avèk tout kyetid mwen, mwen chita nan rasin mapou mwen, m pa pè pou anyen rive mwen. Poutan, e yo, depi nan ansyen tan, gran paran nou yo te konn ap fè nou pè pye bwa sa yo, di pye bwa sa yo se yon seri de pye bwa ki gen espri la kache ladan li. Èske nou menm nan bitasyon pa w la, nan bitasyon ki pa w la oubyen nan pye bwa pa w la, èske se yon pye bwa moun yo konn sèvi? Yo ann al di, lè n di espri, èske lè n di sèvi, nou pale de abite pa de lwa kèlkonk. Èske ou okouran de sa? Non, bon. Pye bwa sa, bon, m pa konn pou nan lè m pa t ko gen konesans, men pa yon pye bwa m te konn wè moun ap sèvi fè mistik ladan l. Si m di w sa, depi sou fason w wè pye bwa, se pa yon pye bwa kit li te piti, paske kote yo fè mistik la, w ap wè kòd mare yo, paske m konn viv yo, m konn pase yon seri de kote, wè yon seri de pye bwa, tout senti l e kòd, tout bouda l e vye boutèy, vye po, vye balèn. Si okenn fanatik pa ka di m yo wè mistik, yo wè grimas sa yo nan pye bwa sa la. M pa di, sa ka rive gen dwa gen bagay kache ladan, m pa konnen. Men pou mwen, m pako janm viv okenn mistik nan pye bwa sa la. Ok, ok. Sa vle di, an reyalite, m pa di pa gen pye bwa yo ki gen mistik, men an reyalite, sa yo fè nou kwè de mapou a, mwen panse ke se pa sa l ye, e se pa tout pye bwa ki abite pa dè zespri, paske espri a li menm, li nan lè, li dan la nati, se moun, se nou menm ankò ki al mete espri a nan pye bwa. Si w pa mete l nan pye bwa, l p ap vin nan pye bwa. Se sa k fè, an nou pa dyabolize pye bwa, paske si pye bwa se dyab, an reyalite se nou menm ankò ki dyab la, paske se nou menm ki fè pye bwa dyab. Pye bwa an fèt, li pa t fèt avèk anyen, e m panse ke n a pral gade, n ap kontinye eksplore avèk ou, paske la nou moutre w vrè twon pye bwa, ki kantite epesè twon pyebwa ye. Kameramann nan ou pral fè yon kout flach anlè pou nou, pou moutre moun yo branch pyebwa ki kote, jis ki kote li ale. M panse ke li enpòtan pou yo wè l. E se pa sèlman twon pyebwa, se yon pyebwa ki epapiye kò l sou prèske yon sèzyèm tè, Jean Marie. Bon, wi, li plis ke sèzyèm tè. Bon, ou ka mete yon sèzyèm tè, men sa fè wonn pyebwa sa la. Wi, pa rapò a lonjevite branch yo. Paske la, nou kapab wè, men branch lan, li ale lwen, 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 lwen. Si w ap gad jis kote nou kite twon pyebwa a, epi w n ap gade branch yo jis nan ki peyi y ale, se yon pyebwa ki... Li plis ke sèzyèm tè. Ok. Li plis ke sèzyèm tè. Paske tè a e twa sèzyèm li ye, men. Men sa pa konn rive nan yon entanperi, yon siklòn kèlkonk, gen branch ki kase, gen li pèdi. Pa tèlman. Gen kèk ti branch ki konn ale, men gen ti branch ki konn kase, men pa tèlman. Ok. Ok. Konsèy t ap ban ti jèn, si ta gen yon ti bwa sou tè l. Si toutfwa yon ti jèn ta gen yon pyebwa konsa sou tè l, mwen te di dyaspora yo deja, men kounye a la m nan jèn moun yo, si toutfwa yon ti jèn ta gen pyebwa sa sou tè l, yon ti jèn tankou w, paske w se yon ti jèn, mwen ki fè anpil efò kite pyebwa, ki konn enpòtans pyebwa, si toutfwa yon ti jèn ta genyen pyebwa sa sou tè l, Jean Marie, kisa w ap konseye l? Bon, si toutfwa yon ti jèn ta gen yon pyebwa sa sou tè l, gen de konsèy m ka bay ti jèn nan. Premye rezon, sa depann de, sa m ta di w, sa depann de mwayen ti jèn nan. Pase si w yon ti jèn, ou pa gen yon gwo mwayen, ou gen yon sèzyèm tè. Sa ka rive w pa an matirite pou achte yon lòt. Ok. Ou pa ka kite bwa pran l nèt. Pase si w gen yon pyebwa sa sou yon sèzyèm tè, l ap pran l. Wi, l ap pran l. Bon, sa, si n ap gade pyebwa sa, li sanse sou yon sèzyèm tè la. E si ou genyen l nan lizyè w, sa depann de vwazen an. Si vwazen an pa gen menm opinyon, li pa gen menm objektif avè w, l ap fè koupe l. Li pral di w fò fò sesi, fò sela, fò koupe l, li p ap aksepte w kite l. Men si yon ti jèn ta gen yon, kenpòt pyebwa, pa fòseman yon pye mapou. Kenpòt pyebwa yon ti jèn ta gen, m t ap tou ba w konsèy pou jere ti pyebwa pou admire l, paske yon pyebwa gen anpil enpòtans. Ok, ok, antanke jèn ou konnen ke pyebwa li gen anpil enpòtans, e m panse ke se yon mesaj la w ap voye tou pou tout nasyon an, lè w di pyebwa gen enpòtans, paske moun yo de nos jours w ap wè ke peyi a an pandan petèt aprè la dekouvèt, yo te jwenn peyi a prèske a 100 pou 100 e resous forestyè li. De nos jours, nou degrade menm, nou pa menm kwè nou a 5 pou 100, e m panse ke se yon mesaj fò Jean Marie voye, an nou eseye evite le debwazman, an nou pito ankouraje le rebwazman. Mwen menm Jean Marie, mwen pa toujou ankouraje moun yo rebwazman, non. Mwen pito dekouraje yo debwazman. Paske depi w pa debwaze, ou mèt pa rebwaze, peyi ap rebwaze pou kò l. Paske avèk zwazo yo ki se pi gwo ajan de rebwazman ki genyen, depi w pa koupe sa k la yo, zwazo ap jwenn grenn nan yo, y ap pote y ale, peyi ap rekouvri avèk bwa. Ou pa bezwen plante pou kont ou. E poutan, kòmsi m wè gen yon seri de kote m wè yon seri de pyebwa leve. Kòmsi m wè sèl zwazo ki te ka plante. Sèl zwazo. Paske gen plizyè bwa ou eseye plante, moun konn plante yo, yo pa janm pran. Yo pa janm pran. Poutan ou wè l leve la, l leve la, l pran. Sa vle di zwazo pou mwen se pi gwo, pi bon ajan de rebwazman ki genyen. E se sa k fè mwen toujou ankouraje moun yo. E mwen toujou dekouraje yo pou yo pa touye ti zwazo yo, paske yo fè pati de ekosistèm nan tou. E pyebwa yo espesyalman, pa koupe yo. Si w pa ka plante, pa koupe. Si w pa koupe, ou mèt pa plante, se kòmsi ou ede peyi a nan sans ke ou kapab, paske ti zwazo ap fè rès travay la pou nou. E Jean Marie, m panse ke nou di anpil bagay, fanatik yo, m panse ke y ap kontan wè w, y ap kontan patisipe avèk nou nan match mondyal sa ke nou genyen pou nou bay la. Nou ta renmen koule bweson nou isit la pandan n ap bwè ti wonm 5 etwal nou la. E pandan n ap gade match Ayiti nou, m panse ke nou te kapab, pandan n ap voye drapo peyi a, pou yo fè drapo a flote pi wo, m panse ke fanatik yo, se te yon plezi pou nou te rankontre avèk Jean Marie Auguste, ki se yon jèn nan komin Kanperen, ki aksepte kite pyebwa sa a nan pwopriyete l. Non sèlman se yon jèn ki kwè nan pyebwa, ki kwè nan rebwazman, se yon jèn tou ki kwè nan agrikilti peyi l, ki vle patisipe nan tout pwen nan sa, nan bòn mach peyi a. nan sa ke l kapab an reyalite, paske pafwa fèb mwayen an te ka fè pi plis, men avèk mwayen fèb ou fè mwens, men li patisipe aktivman e nan elvaj e nan agrikilti, e nou wè tou li konseye, oubyen li dekonseye le debwazman, li konseye le rebwazman pito. An nou gade kòman nou kapab swiv konsèy jèn gason sa, an nou gade kòman, si yon moun ki kapab rele l tou, menm si w pa gen anyen pou ba li, ba li yon mo dankourajman, yon ti felisitasyon k ap fè l plis ankouraje kite pyebwa paske w rele l, m panse li ap vrèman enpòtan pou li, e ou menm jodi a ki ap gade videyo a, ou p ap regrèt ke w te gade videyo a, ou menm tou ki fèk abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt ke w te abòne avèk chanèl la, e pataje videyo nou yo pou plis moun kapab abòne avèk nou, ou p ap regrèt sa paske n ap pote pou ou anpil bèl kontni, anpil bèl videyo ki kapab enterese w, ou menm ki enterese ak kilti peyi w, ou menm ki enterese avèk istwa peyi w, w ap jwenn anpil bèl videyo, ou menm ki enterese avèk agrikilti lakay, w ap jwenn anpil bèl videyo sou chanèl la. Ebyen, nou remèsye w lefètke w te rete gade tout videyo a, nou di w chapo ba, pa lage. Tchaw!